Jovenel pa ka fè lagè. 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 Si Jovenel pa ka fè lagè. Tout lajan nou wè Jovenel ap fè, se toutotan pèp ayisyen an pa rasanble. Jodi a nou te di, n ap bay Jovenel yon leson. Se la nou ye jodi a. Jovenel pa ka fè lajan e nou klè sou sa. Se sa k fè nou di l pa chèf. Jovenel pa chèf. Chèf, yon chèf pa gen dwa, ou pa ka di w prezidan, ou pa ka rive lakou wouj. Twazyèm seksyon Fòparis. Li kouri twòp, li kouri twòp. Ou konnen l gwo nèg, li pa kouri, li gen kèk tan li pa fè spò. Non, li te di l ap la, li la. Se li k mete l atè a la bonè. Chalè. Li fè cho. 16 an m gen la m ap Depi an 2004 m ap fè. Kenbe bò sa, kenbe bò sa. Depi an 2004 m ap fè la, Samuel Delisma, 16 an m fè. Le 7 fevriye 2021, manda konstitisyonèl Jovenel Moïse ap fini e avan 7 fevriye 2021, n ap ranvèse l. Jodi a, enposibilite pou gen eleksyon, se tranzisyon li ye tonton!